Mwen, se Tit Josely. Jodi a, se pa atis la k vin pale avè w, men pito sitwayen konsène a. Mwen vin pale avè nou de yon gwo pwoblèm ki rele fatra. Fatra gen gwo enpak sou vi sosyal nou chak jou, nan sante nou, nan sa n ap manje, nan sa n ap respire, san n pa wè sa. Tout kote k gen fatra gen mikwòb, e tout kote k gen mikwòb ka bay vye maladi. Ou menm ki pran abitid mete dife nan fatra, lè lafimen an monte kay vwazen an, ou pa konn si gen ti bebe, si gen moun malad, e menm moun ki deja an sante, ke w pral detwi lavi yo avèk lafimen fatra sa a. Ann pote kole pou n pa met dife nan fatra, bay peyi a yon chans. Nou menm antanke sitwayen, n ap sispann met fatra nan lari e n ap sispann boule fatra. Mwen menm, mwen deside pale ak jèn, paske jèn yo, se nou menm ki mèt peyi a tou. Ann pa kite moun k ap bay move egzanp ki pa respekte peyi a. Jèn gason, jèn fi, mèt katye yo, ann pa kite yo di katye n sal. Ti Jan Wozalèt, mwen vin pale avè nou jodi a. Kijan nou santi nou lè lapli ap tonbe, nou pran 3 sak fatra, nou lage l pandan dlo ap desann? Fatra sa l al bloke kay vwazen an pi ba a. Li bouche tou rego. Nou pa pwoteje anviwònman nou. Moun pa viv sou fatra. Lage fatra nan lari se yon krim li ye. An nou pa fè sa. Ann kite lari an pwòp. Paske lari an se salon pèp la. Ou menm enstans ki nan leta, ki la pou ranmase fatra, fè djòb la alè, ranmase fatra lè w gen pou ranmase y. Pa kite se lè y monte pil sou pil, se lè y tounen chanmòt, y tounen etaj, y tounen bildim, se lè sa pou vin ranmase y. Men lè yon touris vin nan peyi a, premyè imaj ke l ap wè, se sa. Ann pa vann imaj sa de peyi a. Ou menm sitwayen, fè devwa de pwòprete w, paske si chanm lakay ou pwòp, katye a pwòp. Si katye a pwòp, tout vil la pwòp. E si tout vil la pwòp, peyi a pi pwòp. Ann jere fatra pi byen.